Yes zanmi m yo, jan ke n te di w nan videyo an, jodi an nou pral montre w kòman pou kapab konekte sou nenpòt wifi ki sekirize byen fasil nòmalman. E deja si w renmen ide an, pa neglije klike sou bouton subscribe la ou s'abonner, like videyo an e pa bliye pataje videyo an. Bon, pou n kòmanse videyo an, m konekte sou yon wifi la, m pral dekonekte sou wifi an epi m pral montre w kòman m pral fè pou m konekte. E w ap bezwen aplikasyon, m ap tou montre w kòman ou fè pou w kapab pran aplikasyon an. La lè n rive la, m ap eseye klike sou paramèt telefòn mwen an. E lè m rive sou paramèt lan, m ap klike sou wifi. Lè m rive sou wifi an, sa se wifi an, n ap gade l make konekte anba l e premye an, kote flèch la ap montre w la. Donk kounye a la kisa m pral fè? M pral eseye klike sou wifi m gen la epi m ap siprime modpas lan. Sa vle di m ap dekonekte sou li. M ap la, m ap peze siprime, apre m fin klike sou li. M ap siprime l. E la, wè lè m fin siprime l, n ap gade l vin parèt pa anba. M ap eseye klike sou li kounye a pou nou bay. M pral eseye klike sou li epi m ap antre nenpòt vye modpas. E lè m fin antre nenpòt vye modpas lan, e n ap gade kote l make koneksyon, l make anrejistre, sa vle di m pa ka konekte. La m peze siprime. M resiprime l ankò, kounye a la kisa n ap fè? M pral sou Play Store. M pral montre nou bagay la a. Lè m rive sou Play Store, m pral klike WPS. WPS. Epi m ap fè rechèch la. Se sa m t ap montre nou. N ap gade la, nou wè m pa konekte sou okenn rezo e m al fè rechèch lan sou Play Store. Yo di m konsa ke m p ap ka fè rechèch lan paske m pa gen okenn koneksyon entènèt. Kisa m ap fè? Sa se aplikasyon sa m pran, m vin depoze la. Sa se aplikasyon ke ou pral bezwen pou kapab konekte sou wifi an. E apre videyo an fini, m pral montre w kòman pou w pran. La lè n klike sou aplikasyon an, n ap gade youn ban mwen yon ti kwa wouj, youn ban mwen yon ti V an vè. Kisa w ap fè? Donk, sa w wè t ba ou l an vè an, se li menm ki pral montre w kòman pou w kapab konekte sou wifi an. Sa w wè t ba ou l an vè an. Si l pa ba ou l an vè, ou mèt konnen w p ap ka konekte. Sa vle di, sa k ba, e se pa tout wifi tou ou kapab konekte sou li. Se pa tout wifi ou kapab pirate. Donk, sa w wè t ba ou l an vè an, n ap klike sou li. Paske se li menm ke ou pral kapab konekte sou li. Depi ou antre sou aplikasyon an, tout wifi ou wè t parèt an vè yo, se yo k ap ka konekte. La, n ap klike kote flèch la ap montre w la, ki se konekte avèk pin. Telefòn ou an, si l woute, w ap peze konekte avèk root, y ap tou ba w modpas la. Men si l pa woute, kote flèch la ap montre w lan, konekte avèk non root. Kounye a la, l ap fè koneksyon an. Depi w wè l ban mwen l konsa, li di koneksyon kòrèk, rezo e vilnerab. Vous ne pouvez pas afficher le mot de passe. Yo tou di w sa, yo p ap ka afiche modpas lan paske telefòn nan pa woute. E n ap gade anlè a la kote flèch la sot montre w lan ke m konekte sou wifi an nòmalman. E m tounen sou Play Store ankò, m mete WPS lan, anpi sa se aplikasyon ki se WSAP, sa se aplikasyon an nou wè, apre m konekte an tout bagay parèt nòmalman. E deja si w te renmen videyo an, pa neglije klike sou bouton subscribe la, aktive ti klòch notifikasyon pou pa rate pwochen videyo. N ap tounen, baw!